E depi maten la m pa tande bebe a non. E ban m eseye ba l yon kout fil, m ta tou fè l rive kote m la. Ban m eseye gad si m jwenn li. Bèl bebe. Kijan w ye cheri? Wi bon konnen mwen trè byen gras a Dye. Nan ou konnen sèlman ou menm ki te manke m depi maten m pa tande w sak pase m wè w pa gentan rele m. A di tout tan m pa rele w pap rele m ou menm. Non se pa sa cheri ou konnen lè wap fè l konsa wap fè m fè jalouzi e pa fòt mwen so yon bèl timoun tankou m oblije fè jalouzi. Bon ok an palan de sa m kwè e pa sa ki pi enpòtan. E kibò w ye la èske w lakay mwen paske mwen tou pre m apropo a m pa menm kwè m a yon kilomèt. Wè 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 kote ke nou t ap pale dènyèman. Wi si w pa twò okipe eseye rive kote m nan m ba l yon gade paske m anvi wè w m pa wè w depi yè. Ebyen ok dakò cheri fè rapid wi paske ou konnen m pa renmen tann bagay sa yo. Dakò pa gen pwoblèm map tann ou. Dakò dakò. Bon kounya sa Aldo pral di m la a? Ban m ale non, m tou gen pwoblèm kòb mwen la. M a byen fè l ban m on ti monnen. Jan m razè la a! Antouka, ban m rive wè sa l fè m. Li menm. Ou e pale ou vin fè m pale la anyen ankò. M panse se yon monnen w ap vin ban m la mwen. M bezwen kòb. M konprann ou bezwen kòb e tout fi bezwen kòb men baby fò w eseye konprann mwen tou, fò w eseye konprann mwen tou. Se pa ka chak jou, chak jou ou bezwen kòb, chak ou kwaze m mèt di prèske chak fwa nou kwaze ou toujou gen dè enkonvenyan. Toujou nan menm, nan menm, nan menm stil lan. Si m pa gen kòb cheri, kòman m ap, men talè a m parèt la ou gentan di m bèl, ou felisite m, men si w pa ban m kòb kòman m ap fè kontinye fè kò m bèl? Ok dakò, m ba w gen, m ba w gen. M gen apoprè yon 4000 dola la, so. Se yon moun mwen dwe kòb lan, m ta pral peye li. Dat sa menn, dat sa bizi mete m, mete m kanpe la menn. Ti kout ba la ban mwen ret la menn fè m fè m pèdi tan. E tifi a konnen byen m pa renmen, m pa renmen nan pèdi tan sa yo menn. Shit. Ki kantite tan ou fè m, ou fè m ret la tann? Ah baby, ou konnen mawozo m wi. Mwen apèn sot ap rele w la, m pa menm ka jwenn ou. Ah cheri. M gentan enkyete m franchman. Ah e pa lòt lan pou l ban m kòb la l ap fè m pale yon pakèt bagay. M te oblije rete nan tout pale sa yo avèk misye pou l ban m kòb. Ebyen men pou ban mwen, kòman sa se fè? Kòman pou m pale avè l la? Pou sa w fache? Se annik pran kòb la nan men nèg la epi li ale. Men e gason li ye, mennaj li m ye, li konsidere m kòm mennaj li, sa w panse? Ou panse l pral lè l rale kòb la ban mwen konsa san l pa pale avè m? Ou te voye misye al damou? Wap ban m kòb la, ban m kòb la, ban m ale cheri, m prese la, bagay m pral regle la. M pa ka fè yon 2 minit ap pale avè m. Hey. Ah bon, kòman w ye, kòman w ye? M anfòm. Ou anfòm ou gen kòb la? Bon. Ah, cheri. Ou pral fè m pi anfòm la tou, ou pral ban m kòb. M pral fè pi anfòm. Ah. Antouka, bon mete l nan pòch ou. Ok. Antouka, m pa konnen. Men fò jere kòb la wi. Aye l ap plenyen la, l ap plenyen. Deja peyi a. Gason, e gason m ye, gason, gason gen bèt k ap misye anpil. Ou konprann, menm si w tande l ap plenyen konsa, e pa vre non, li la gen kòb, li gen kòb men sa. M konprann jan w pale a, men. Depi se ou k mande l li cheri, l ap ba ou, l ap ba ou, l ap ba w kòb la men. Men piga w pale yon fason kòmsi nan enterè w sèlman paske w ap jwi kòb li epi pou w ap di m li kaprisye non, konsa. Cheri, e pa pou sa. Ou di m pa gaspiye, men. Cheri, ou pa renmen m? Èske ou pa renmen m? Kòman m fè pa renmen w? Enben, si w renmen m vre, pa met sa yo, pa met sa yo devan. Just se yon bagay w ap fè pou mwen, just fè l pou mwen, ou fini. Men fò m pa ka twò kraze misye. Bon, ok, pito m ale, ou mèt ale. Sa w gen la, ou fache? M pa fache, ou jere m, m pa ka fache. Ede l. Si m al fache avè w la, kiyès m ap jwenn pou jere m ankò? Wi! Antouka, m byen ok. N a pale. Men ok. Dakò. Dakò, men m fè isi mwen. M pa tounen kote w. N a wè, n a wè tande. Dakò. A ti mawozo al al damou, al damou. Ata mwen m pa menm renmen fanm nan non men. M pa menm renmen fanm nan non men. Kite jodi a la l ta di m pa ka ban m, li pa ka jere m ankò, epi tout bagay kraze. Konnen l pa konn. Kèt, sa m ta fè la? Nan mitan 2 mesye sa yo m sipoze fè yon chwa. Ant Sandro e Michael. Michael, lè m gen bezwen kòb lan, li ban mwen l. Gade sa l fè mwen la. Li dwe yon moun, li pran kòb la, li ban mwen. E poutan m pa menm gen santiman pou li non. Se pòch li m sèlman ap jwi pou m ale mwen menm. Ooh, e Sandro m renmen. Sandro plis nan sans mwen. Lè m a Sandro, humm, c'est quelque chose. San m ki al a Sandro, epi santiman m plis. Ah! Plis gen santiman pou Sandro ke Michael. Kèt. Jou Michael pa ta banm kòb ankò, m pa kwè relasyon sa ap posib. Paske mwen menm se pòch li ki enterese m. Moun m damou an mwen menm, e Sandro, Sandro l rele, Sandro. Mwen renmen Sandro. God damn. Mesye afè gaz sa mesye afè gaz sa fè nèg pa ka vire menm nan menn. Ale m poze m la m ta byen pran moto m sòti deyò a la menm al fout ti flannen men malerezman akòz de gaz menn m pa ka sòti menn. On fucking vi menn, on fucking peyi so. Pa gon fason la ou santi w alèz menn. Mesye pa mande sa ye tout bagay gon pou pale m pa konprann. Gon bagay m pa fin klè avèk Bizi. Ki jan fè chak li vin kote m li toujou gon kòb li bezwen? Fò m ta eseye met yon may mesye jere sa paske m pa fin klè menm. Paga se itilize Bizi ap itilize m non mesye. Bon antouka pou m pa fè vye ide sa yo. An m poze m la, an m pran poze m la. Oh, chérie. Kouman w ye? Bon, mwen trè byen gras a Dye. Kèl sipriz! Ah wi, m gentan konnen la w ap ye, w ap pran ti van w la. M konn renmen ti plas konsa anpil, se sa k fè Ah! m wè sou w la. E ou manke pa jwenn mwen paske d'une minute à l'autre m ta pral deplase. E paske m la, sa m kapab gen nenpòt 15 a 20 minit kanpe la. Bondye k te kidnape w la pou mwen la. Se m te byen bezwen w la cheri. E wè bon. Ala mawou sa w gen bebe. Ah chouchou. Kòb ou te ban m nan fini. Cheri, pa di m ou serye ak sa w di a la. Kòman m pa serye? Bon, nan ki peyi w ap viv la non? Hey! Cheri, mwen konnen, mwen konnen e ou menm osi nou tou de okouran de kijan peyi a ye, m kwè ke si dènyeman la baby. Hein? A tout m pa genyen, m di w se yon kòb m t ap pot pou yon moun, ou wè m genyen, m pran m lonje l ba ou. Men ou ta sipoze jere sa baby. Kounya ou pa gen nan, ou pa ta sipoze gentan vini la ankò. E ou konnen mwen pa sòti bagay sa yo, pa gen gaz, m pa ka sòti. Ou konn kijan sitiyasyon an ye. E pa jere m pa jere kòb la cheri. Alò kisa? Ah nenpòt ti bagay ou achte tèt nèg nan mache. Ah baby. M pa bezwen anpil non. Ah non non franchman cheri m vin kòmanse pa konprann sak fè ta m tap di sa talè men m kòmanse pa konprann bagay yo paske ou pa ka di m ou bezwen kòb souvan konsa baby sa w regle avè l egzakteman. Ou al nan mache, ou al achte bagay pwovizyon, bagay ah pakèt bagay chouchou ou konn tout sa yon fi ka gen bezwen. Anpè mwen li pa anpil non. Bon, m kapab di w bon. Piske ou di depi ke ou renmen yon moun, ou sipoze prè pou fè, m kapab di tout sakrifis pou li. Sa k fè m ap ba w l, oke? Sa k fè m ga pou pran 1000 dola lakay lan, m ap ba w l. Se paske ou di konsa, si yon moun renmen yon moun, ou sipoze fè sakrifis pou li, oke? Men alaprè m pa tap ba ou l non paske ou mande m kòb twò souvan. Ah pou sa, enben e pa mennaj ou m ye. Bon ou mennaj mwen cheri men ou konnen pou le moman la ou konn kijan sa ye, ou konn kijan peyi an ye, sou moun pa ka bouje baby. Donk ou sipoze fè an sòt pou eseye ede m jere sitiyasyon an pou m wè si na kapab simonte sa. Enben m ap jere sa. Wi ann al non cheri, ann al. Ann al, ann al lakay. Ou wè li? Li al fè m chita, fè m chita la pèdi tan ap tann li ankò menn. Cheri. Oh, cheri. Bo m. Oh oh. E ou m mande pou bo m. Oh, a vle di ou pa t ka bo m tou menm. Chita non, chita non. Vwala, chita. Eh wi. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi. Ah. Tout bagay poko anfòm, ou poko met nan men m epi tout bagay anfòm. Oh oh, m pa konprann. Depi m kwaze avè l se kòb. Cheri, ou pa konn fò toujou jere sa avè m. M t ap pale avè w nan telefòn. M konnen men oh. M te di w ki pwoblèm mwen genyen. M konn pwoblèm ou epi. Ou te di w t ap fè sa mwen. Ou konnen m pa twò renmen pale anpil la. E gason m ye, ou panse m ka nan pale anpil cheri? Di w sa la. E, kote m pran la? E m konnen, m abitye avè w, m konnen ou pa ka pa pran kòb la nan men m. Ou pa ka pa jwenn kòb la nan men m. Ou pa k ban m kòb la cheri. Kounya se espwa sa w gen la? Ou pa konn se ou menm ki tout espwa m? Ou pa konn sa? Ah cheri, antouka m pa fin renmen jan w ap fè l la. Si w pa fin renmen l, kòman, kòman, ok, si w pa vle m fè l ansanm avè w, a kiyès m al fè l? Fè l a yon lòt fanm? Ou pral fè jalouzi, pa vre? Kòman pou fè l a yon lòt fanm? Men, ou di m ou pa fin renmen sa, men si w pa fin renmen l, se ou pou m fè. Tout sa w pa renmen, se mwen k pou fè w li. Omwen, plis ou renmen m ou menm, w ap oblije aksepte l. Ann kite sa, ok, wi, ann kite sa. Antouka, Michael fache. Tout tan m pa ka pran kòb nan men l vre. Non, fache l fache a, ou panse l ka kite w? Ou panse l ap sispann ba w kòb si lè w mande l? Ah! E pa tout sa m vin regle la, cheri. Men mezanmi, ou twouve l bèl, tanzantan lè m kwaze avè l, e kòb, kòb, kòb. De menm jan w ap fè m nan la. Men cheri, lè l bezwen w tou, l pa jwenn ou? Èske lè l bezwen w l pa jwenn ou? Men arèt kote w ye. Men lè l bezwen w l jwenn ou, ou menm tou lè w bezwen l, fò l ka, fò l ka jwenn ou. Antouka, man nou tout pale anpil sa. Michael pa gen kòb. Jan w toujou ap plenyen lè w ap rele m nan telefòn, li difisil pou w jwenn mwen oubyen li difisil pou w tande m. E pwoblèm telefòn nan genyen, ou konnen se 1000 dola li ye. Kounye a, lè w di m w pap ka ban m tout la, kòman m pral fè rezoud pwoblèm nan la? E mwen, sa m ap jere ak sa m ap jere tèt mwen? Cheri, ou panse sa, sa m di w, sa w di m nan la, li, m pral ka di moun k ap ranje telefòn nan mwen an? Ou pa ka fè yon lòt moun mete l pou ou? Al pou yon lòt fanm. Ah chouchou, pa rive jiske la, ok. Non, men se sa w di m nan. Ah ok, m ap ba ou l, men antouka m pa gen pou m jere tèt mwen mwen menm. Se w ap jwenn. Bon, ay chak lè m mande w, chak lè m di w pou al tcheke l bagay ou toujou vin avèk li. Paske misye janm pa gen kòb. Konnya s on bon lè, lè w voye m tcheke konnya m p ap vin avèk ou ankò tande. Antouka, kòm m ap gen bezwen telefòn nan pou m kominike avè w, m ap ba ou l. Ah, e kounya w ap pale cheri, kòman w ap fouye l nan pòch mwen? Dènye fwa. Kòm e konsa w toujou fè l menm, toujou menm. Nan pòch dèyè a m ap mete l pou ou. Ou pa wè? Èske m ka pa, malgre ou toujou ap fè m pase mizè. Wi, toujou konsa w ye ou menm. E depi m pran ti kòb, e kòman sa pa renmen mwen. Ah, cheri. Èske se pa ou m gen? E pa ou menm sèlman m gen? Sa k di m se sa m gen? Kite m pa t ap plede mande w. Ou wè lè w gon moun k ap plede anmède w tout tan, l ap plede tout tan rele w nan telefòn, bagay. E moun sa k pi sensè ansanm avè w. Wè, ou pa panse si moun sa te gen tan pou lòt moun oubyen li te gen yon lòt moun, ou panse e ou sèlman li t ap bay tout tan sa yo? Antouka, ale ale pou ranje telefòn nan tande, pou nou ka pale. Paske fò m tande w. Men n a pale. N a pale. M ap bezwen w pita. Pita? M ap panse sou sa. W ap panse sou sa. Bon, telefòn ou pa janm ko ranje, ale. W a pale avè m, w a rele m. Ok. A dakò. Bye bye. Shit, oh, m te gen m rive bò Peter a, yo. M te gen m rive bò Peter a la, bon, mesye gade. Si misye pa lakay li. Mesye gade. M te gentan sispèk, m te gentan sispèk gon bagay ki pa t ale avèk Bizi. M te gentan sispèk. E pou jan m wè l rete prèske chak jou, prèske chak jou Bizi toujou gen menm pwoblèm, toujou bezwen kòb. A di se se misye l pran kòb mwen l ap okipe konsa menm. Shit mesye. What the fuck man. Kòm li di l ap vin kote m la, ban m kanpe, ban m tann li la. Gade m wè a ki figi l ap vin parèt devan m la, ban m kanpe, ban m tann li. Baby! Wi, bonswa. Oh, kòman ou reponn mwen konsa? M pa reponn ou okenn fason non, m just bonswa alò. Ah, ou pa an bòn imè. Sa k pase, ou pase yon move jounen? Kontan ke ou wè m pa an bòn imè. Bon, di m non, avèk nèg sa m te wè talè a, sa misye vò? Ki nèg sa? Ah, sa vle di ou gen kran mande m ki nèg sa? Ah, cheri! Ah, nèg sa, pandan m t ap pase, m te wè w koke an, ou gen kran mande m ki nèg sa? W ap fè m ri w. Sa k pase la? Ou mòde wè a? Non, e pa ou m te wè, non. E ologram ou m te wè, yon bagay ki sanble avè w. Sa vle di pa di m tout tan ou konn ap plede mande m kòb la, se misye konn pot kòb la yo. Franchman, mwen, m poko janm konn de kiyès w ap pale la. Ou poko konn de kiyès m ap pale a? Avèk ki nèg m te wè w kwoke talè a? Ki nèg sa? Pa sa m yo k pral di m ki nèg sa, yo k pral di m ki nèg sa, yo k t avè l, sa m konnen, yo k pral di m kiyès. A cheri, a di yon zen w bezwen fè la. Woy, vini, E pa kesyon de zen m bezwen fè. Paske chak jou ou pa ka ap plede mande m kòb epi kounye a pou m kwaze w. Paske m gen bezwen kòb la. M konnen ke w gen bezwen kòb wi. Kounye a se nèg sa li menm m te wè w kwoke avè l la. Ki nèg sa? Kisa l ye pou ou? Ou rete konsa ou wè yon nèg. Sa vle di ou pa ta okenn moun? Ah cheri. Hein? Ou pa ta okenn moun? M konn gen zanmi avè l, m pa konnen, m pa konnen. Men E pa kesyon konn gen zanmi avè w non, moun ou t avè l talè an kisa l ye pou ou? M pa konn bagay nèg sa w ap pale m nan la cheri. Ah. Gade ou konn sa ou konnen, ou konn sa ou konnen, apati de jodi an nou pap pale ankò ok. Apati de jodi a rete rete avèk nèg ou a. Non, bagay serye m di w la. Ou pa gen okenn prèv. Ki prèv? Ou bezwen prèv? Non, ou pa bezwen sezi, ou pa bezwen sezi, ou te di m ou pa ta moun. E pa sezi. Ou pa di ou te di m ou pa ta moun. Se sezi, ou te di m ou pa ta moun. E pa sezi. Ou pa di ou te di m ou pa ta moun. Ou te di m ou pa ta moun. M pa rezon pou sezi la. Li mennaj mwen epi m ap souri avè w toujou. Li mennaj w ap souri avè m, fè fanm se yon bagay ki rizyèz. Woy, apa w di m rizyèz. Gade machè, ou konn sa k gen apati de jodi an, kòm ou di se zanmi w li, apati de jodi yo ta zanmi w ale. Sa k pase la? Bliye nimewo m, bliye nimewo m. Ou pa konn gen zanmi? M konn gen zanmi men m pa konn gen zanmi pou m ap kwoke avèk zanmi ap mache konsa. Se lontan wi nou gen nou pa rankontre fò wè l konsa avè m nan woy. Antouka rete a zanmi m nan. Kamarad de klas mwen lè m te lekòl woy sa gen la a. Ou pa prale. M ap retire rad la sou mwen m ba ou l wi si e rad la k fè w kenbe m la m ap retire l sou mwen m ba ou l wi. Ou pa konnen m renmen w kote w pral la bliye nimewo telefòn ou. Ou renmen nèg sa ou t ansanm avèk talè a men videyo kote w kwoke a nèg la. Efase videyo sa piti a. Gade mache lage m nan. Ay cheri. Pa fè sa non. Lage m pou m ale paske se afè m m pral regle bagay sa. Vini ah! Pa fè sa! Michael! Ay, misye pa sèl bon. Yo pral plimen m, m ap kriye dèyè l la vre. Antouka m pa regrèt ou ale. M ap poze m avèk Sandra m. Daprè li menm ale l ale a la ap blese m. M te deja pa t renmen w pitit al fè wout ou. Pòch ou sèlman m gen pou m regrèt. Ayè jan m wè Sandro kanpe an la m pa kwè l ap jere m konsa non jan l konn jere m nan la. Men antouka sa m pral regrèt nan misye la. Ay daprè li menm l ale pou l brize kè m. Kè bizi wap brize a. Va-t'en bébé, va-t'en. Ah, antouka, m regrèt sa m di w tande. Pa tò. Ah, je m'en fiche. Fanm, gen rezon yo di w depi w ap soti a fi a menn, si w ap soti avè l a inè ba l di l a twazè. Konprann? Si w ap soti avè l a yon lè, ba l yon lè ou konnen l ap ka gentan prepare l pou l vini menn. E dat m ap tann tifi a la, li bare. Kòman w ye? M pa granmoun. Sa k pase? Bon, chak lè ou mete m ap tann ou cheri, ou toujou fè m ap pèdi tan. Ah, chouchou, ah! Ou fin avan lè. Ah, e fanm menm ki konsa? Ah, cheri, m deja pa sou san m, kounye w ap vin a bagay ki pou pi gate san m. Ou pa sou san w, sa w gen? M pa gen kòb non jodi a. pa tande. Franchman, m pa fin konprann sa. Kòman w pa tande a? M pa konprann. Repran pou mwen. Jodi a m pa gen kòb. Kòman w pa gen kòb la? E kote kòb ou t al dèyè nan men yo? Ah, Michael pa ban m kòb. Okontrè, li te wè m ansanm avè w yèswa a. Kanpe la. Li te wè w ansanm avè m, relasyon kanpe la? Kòman relasyon kanpe la? Yeah, lè nou te sòti an, li te wè. Se li menm ki pa t parèt tèt li, li fè videyo a, li gen prèv la nan men l. Wè sa m te di w lan? Kisa? Ou menm ou toujou vle fè tout afè w kòmsi pou tout moun wè bagay an grandyoz. M te toujou di w konsa, kòm w ap jere yon bagay, kòmsi nou p ap soti nan yon kote, nan yon kote, nan yon lye ki piblik, yon fason si misye ka wè m. Ou menm ou pa t janm tande sa. Kounye a gad sa k rive. Kounye a w leve to a mete sou do m. Men kounya la, lè misye kite w la, kote mwen menm m ap jwenn ti kòb ou konn ban mwen yo? Kòmsi lè map pran ba ou la ou pa konn fè ekonomi nan anyen? Cheri ou pa konn dwa toujou konn kisa pou m fè lajan yo lè w ban mwen yo? Ah cheri m on gaspiya tou ou konn sa? Ou rele sa gaspiya? Gaspiya. Kijan moun gaspiye? Map ba ou pa fè oken ekonomi? Men cheri m sot di w sa la, ou toujou konnen kisa pou m fè avèk kòb yo lè m di w al pran yo, ou toujou konn sa. Sa se pa menm met yon ti kal yon kote pou lè sa pa ta gen ankò. Men kounya lè misye kite w la kounya sa w vle di m la mwen menm? Kòman sa m vle di w la? Ou panse mwen m pral aksepte ret ansanm avè w pandan se tan ou pa ka jere m tou? Pardon? Talè, m poko konprann sa w di an la. Mwen di w èske w panse mwen menm m ap aksepte ret ansanm avè w pandan ke w pa ka jere m menm jan? Kòmsi pou ou menm, pou ou menm sa w te konprann? Pou ou menm, ou te panse ke m te jis renmen w kòmsi nan sans ke si w pa gen mwayen, si w pa gen anyen pou jere m, m t ap just aksepte l konsa? Non, mwen, m oblije dirèk ansanm avè w. M konn sa, m konn sa ka fwase w, men m oblije di l. M pa oblije kòmsi ret kontinye yon relasyon konsa. E m dezole, m vrèman dezole. Ou fè m twonpe de ou wi. E poukisa? Paske se ou m te toujou pi renmen ke Michael. E ou konn sa trè byen. Pandan ke ou menm m pa t janm renmen w. Vwala. Epi poukisa w te oblije ap fè m epuize Michael pou ou? Men sa m te di w, m te jwenn yon avantaj. M t ap pwofite de sa. M panse sa ou ka konprann li. Se osi senp, osi senp ke sa. Gason. Kisa gason gen? M pa panse sa la, ti sa la ou oblije pran l tout chay yo lage sou tout gason nèt. Gason pa gen anyen. E m panse ke m gentan fè twòp tan la, m pa oblije rete ansanm avè w la toujou. M panse si w jwenn yon lòt moun ankò k ap ba w ti mwawa, w a fè m konnen. Ou serye nan sa w ap di yo la oubyen? Kòman m fè pa serye a? Lè m ap bay blag ou pa konnen? Non, non, m panse ou toujou konnen lè m ap bay blag. E m panse ou abitye ansanm avè m, lè m serye tou ou oblije konnen. Talè, talè. E kisa ki etone w nan tout sa yo la? Sa fè m sezi de ou menm. Ou pa t janm renmen m vre? Ay, kòm gon bagay kounya k ap fè hit ki rele prank, di m se prank w ap prank mwen. Pa, men kèl ide. Poukisa la? Poukisa m pral oblije nan? Mesye, bon, petèt gen dwa se tan m toujou kanpe ap fè avè w la. M panse ke se te yon plezi pou mwen ansanm avè w. E m panse, m remèsye w tou pou tout sa w fè mwen. E mèsi. M panse ke tout sa w fè mwen, w te ka fè l pou nenpòt moun. Se te kòm yon èd. M panse w p ap pran sa mal. Ok? Orevwa. Hey! Sandro!